Zanmi, men yon nouvo tèm ki fenk soti pou WhatsApp Delta. Tèm sa vrèman bèl zanmi, m ap kite lyen tèm nan nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè la w ap kapab telechaje l pou ajoute nan WhatsApp la. Si toutfwa ou potko gen WhatsApp la, m ap kite lyen WhatsApp la nan deskripsyon videyo a tou avèk tout lyen tèm nan w ap kapab telechaje yo san pwoblèm. Lè nou fin telechaje WhatsApp la si nou potko genyen l e si nou genyen l tou pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp la, n ap antre sou WhatsApp. Ok, lè nou rantre sou WhatsApp la, n ap prale nan paramèt. N ap desann, n ap prale nan Delta Theme Store, sa pral depann nan lang WhatsApp ou a ye a zanmi m. W ap prale nan appli, w ap prale nan download. Ok, lè w rive la zanmi m, sa se tèm nan, m ap klike menm sou li. N ap tounen pou nou tounen antre sou WhatsApp la ankò. N ap fè ok. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la pral vin transfòme. Waw, ou wè se vrèman enteresan. Ebyen zanmi m, sa fè ou poko abòne la zanmi m, abòne zanmi m pou plis videyo. Peze ti klòch la, bay videyo a yon like, epi kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. Pa neglije pataje videyo a zanmi m, se yon meyè fason ou kapab ede nou. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize. Said I'm never lacking, always special packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait.